Alo. Wi, bonswa madam Kaye. Bonswa ma chérie. Wi, anfèt, mwen vle eksplike w yon bagay. Wè, medam yo gen pwoblèm kanmenm, wè Donald la. Alo? Je t'écoute ma puce. Je t'écoute ma cocotte. Oui, j'ai 24 ans. Cette année, je vais avoir 24 ans. Epi, mwen deja fini lekòl. Mwen fè sekretarya epi pandan ke mwen t ap fè yon staj, mwen rankontre yon mesye ki renmen m. Pandan w t ap fè staj la? Wi, pandan m ap fè staj yon kote. M pa bezwen di non kote. M pa bezwen di non kote a, men se nan kote w rankontre mesye k renmen w nan? Non, non, se pa la. Se pandan ke m ap fè staj lan epi li vini, li vin frekante kote a. Epi, li renmen m. Li renmen w? Wi. Ou se Miss Univers. Anyway, kontinye. Epi, li gen 40 ans. M ap tande w, wi. Wi, li gen 40 ans epi nou vin, anfèt, mwen kòmanse ansanm avè l, mwen kòmanse ansanm avè l, nou pa gen pwoblèm, men kounye a la lè ke pou n antre nan bagay serye, paske li vle konnen lakay mwen, li vle pou m prezante li fanmi, li vle tou sa yo. Epi mwen menm mwen gen difikilte, paske mwen santi mwen renmen l, men kounye a mwen gen pwoblèm, paske mwen pè pou laj li. Se kounye a w wè laj li? Mwen te wè l deja paske li te di m sa. E lè sa w pa t gen pwoblèm? M pa t panse a sa. A bon? Poukisa? Paske w te plis eksite ke w te jwenn yon nèg nèf? M pa tande non. Ou te plis eksite paske w te jwenn yon nèg nèf, ou pa t reflechi pi devan? Continue avec ton histoire, ma chérie. Allô? Wi, alo? Mèt kontinye. Wi, ebyen wi, se sa le pwoblèm wi, se ke mwen pa, mwen santi mwen renmen l, e li menm li vle fè yon bagay serye avè m, e mwen menm tou, mwen santi. Ou pase mal. Chanje pozisyon pou pase byen. Alo? Waw. Wi, alo? Wi. Wi, mwen menm, mwen menm tou, mwen pa gen pwoblèm ansanm avè l paske mwen santi ke mwen renmen l, e ni tou mwen potko janm prezante moun Depi konbyen tan? Moun, epi li vle pou m prezante li lakay mwen. Depi konbyen tan avèk mesye a? Mwa sa ap bay 5 mwa. Prezante mesye a lakay ou. Prezante l? Wi, mademoiselle. Wi. Ou anvi fè bagay serye avèk li, eksetera, ou pa vle prezante l lakay ou. Ou pa twouve se de bagay kontrè ke w ap di la? Si w bezwen fè bagay serye avèk mesye a, prezante l lakay ou, ma chérie. Wi. M pa wè pou sa w ap ezite a. Se oubyen ou pa vle fè bagay serye avèk li, oubyen ou vle fè bagay serye avèk li. Donk ou vle fè bagay serye avèk li, prezante l lakay ou. Lè l prezante lakay ou, m ap tann ke w rele m apre. Ebyen ok, merci beaucoup. Ok ma chérie doudou. Wi dakò, merci. Bye bye ma puce. Bon, nou pa fè kòmantè, hein. Nou gade nou kòmantè pou nou menm.